Jodi a m pote yon resèt pou nou prese prese la, yon resèt ke w ap fè rapid vit ou menm ki pa gen tan. Èske w manje sa deja? Yon sandwich oubyen yon pen a ze. Èske w manje l deja? Ann al gade pou nou wè kòman n ap kapab fè l. Sa se yon ti zonyon. Ou kapab met kantite ke ou vle, mwen menm se kantite sa m te vle mete, m mete kantite sa. Epi m pran 2 ze, paske 2 ze l ap bon pou yon sèl moun. M pran 2 ze. Zanmi m si w fèk kwaze chèn sa ou sou bèl resèt kwizin, jan w tande non chèn nan se konsa ke l ye, nou gen anpil bèl resèt e sesi nou gen resèt pou tout kalite moun. Donk w ap jwenn pa w la la, ou pa bezwen ale, rete la epi yon sèl fason w ap kapab ede nou se abòne, pataje epi kite yon pous ble pou bèl resèt kwizin, lè sa n ap gen ankourajman pou nou pote plis videyo pou ou. E la mwen te gentan fin kase 2 ze mwen yo. Te gon ti pouk te tonbe ladan m ap retire l pou pa al fè krip krip anba dan m. E kounya la kisa ke m ap fè, m ap ajoute yon ti oregano ladan la, epi m ap ajoute yon ti pwav. Ou menm ou mèt mete epis ke w vle ladan. Men se konsa ke m te vle l, byen senp. Paske kèlkeswa jan w fè l lan, l ap gou. E la m ap mete yon ti sèl ladan a volonte. Sèl a volonte. Si w pa manje sèl, pa mete. Epi la, m ap fè yon ti bwase li. Pou m kapab fè epis yo, sèl lan fonn. Nou gen 2 lòt chèn, si ou poko fè konesans ansanm avèk yo, m ap mete lyen yo nan deskripsyon an pou ou kapab klike, pou ou kapab al ban nou love lan. Youn se chèn cheve an ki se Kate's Beauty Hair, epi youn se La Famille TV Vlog. E la, mes amours, m ap ajoute yon lòt engredyan ki se fwomaj. Sa se fwomaj mozzarella, ou menm ou kapab mete fwomaj ke ou vle, fwomaj ke ou renmen, e sa ou genyen tou. Men mwen menm se fwomaj sa ke mwen ap mete ladan. Lè w fin manje pen a ze sa, ou p ap anvi manje l lòt jan ankò non. Sa li pi ekonomik epi li pa pran tan. Ou pa gen anpil tan, w ap kouri pou al travay, epi ou kapab kouri mete sa, ou kouri fè sa, ou mete nan bwat a lunch ou, ou mete li nan bwat pou timoun yo alèz, epi li saloudable, bon bagay ki bagay li ye. E la sa se pen. Alò se pen, nou konnen mwen menm, m ap fè dyèt, donk se pen entegral ke mwen konsome. Kounye a kisa ke m fè, m ap mete pen tranche mwen an nan ze an. Mete li, m ap kite l pou li absòbe ze an. Paske se sa ke m bezwen, se konsa ke m ap fè l. Ok? M vire l, m tounen l pou li kapab absòbe ze an. Dakò, mes amours? Si m ta di nou ki lè ke l ye la, n ap sezi. Donk, mwen kouche, m pa ka dòmi. Nou konnen depi w pa gen somèy, w ap grangou nan nwit lan, men byen ke m te manje avan ke mwen te soupe, men depi w pa gen somèy, w ap anvi manje nan nwit lan. Donk, mwen menm kisa ke m fè, piske m pa vle gwosi, m pa vle manje nenpòt bagay, men sa a, li menm, ou kapab manje l alèz, paske depi w pa gen somèy, sa fè w gwosi, piske w ap manje tout bagay, ou anvi manje, ou anvi manje, piske w pa ka dòmi. Donk, mwen menm, m chwazi manje kèk bagay ki pa pral fè m plede gra. M pa vle manje anyen k pou deranje sante. E lè w manje sa, se yon manje ki pa pral ba w pwoblèm. Ki pa pral ba w pwoblèm an oken ka. La mwen te gentan fin mete l nan dife, mezanmi. Kounye a la li gentan kwit. Lè yon bò kwit, lè w fin mete li, ou kouvri l. Ou kite premye bò a kwit, epi apre sa, ou vire l pou lòt bò an kapab kwit. Pandan li nan dife a, ou kapab mete, ou kapab simen fwomaj sou li. E la mwen, m te ajoute yon ti tomat. Ou menm ou kapab ajoute vejetal ke ou vle ladan, ou kapab mete plis toujou, ou kapab mete nenpòt 3 kalite vejetal. Dakò, mes amours? Ou kapab manje l. Mwen menm gen defwa m konn ap manje l, mwen mete plizyè sòt de vejetal ladan l. Lè sa ou fin manje sa, ou santi ou kore. Ou santi ou kore, mes amours. Bon, se la m ap kite nou wi pou jodi an. Babay, a la pwochèn.